Yo, depi maten n ap mache, n ap chèche travay. Pa vre menm? Poze CV, yo pa janm ka rele. Sa pou moun fè nan vye peyi sa menm? Yo, e sèl Bondye ki ka delivre nou la, wi menn. Sa w di a e vre, monchè. Oh, sa e pa Filemon? Mesye, lavi pap dou vre non. Gad Filemon, gad jan Filemon vin fre. Filemon file. Wi, men konsa la ye. File, kote w ap travay ki fè w fre konsa menm? On djòb m jwenn se nan ofisinn nan m ap travay kounye a wi menn, m ap byen vire menn. Tande, File gen yon ofisinn. Wi menn, se konsa bagay yo ye menn. Mesye, gad sa k pase w di, m pa janm wè menn. Gad jan figi w fennen menn. Genlè lavi ap malmennen w menn. Baz, ou di l menn, depi sou figi m fè w ka wè sa baz. M p ap regle anyen baz. Depi maten n ap chèche travay, nou pa jwenn anyen. Poze CV, yo pa ka rele w. Nou gen 2 mwa kay ki rive sou nou la, ou prèske mete nou deyò. Ou pa bezwen di m, ou pa bezwen di m, m konn tout bagay. M konn jan bagay yo ye. Kounye a w ap ban m nimewo telefòn ou ou menm, w ap ban m nimewo telefòn ou, epi m ap chache travay pou nou toulède a. M ap bay nou toulède a. Pawòl serye w pale la menn. Wi, ou pa bezwen pè, m ap bay nou toulède a travay. Ban m bon nimewo m baz. Wi, ban m nimewo telefòn nou, epi m ap ban nou travay, ou konprann? Nou p ap gen pwoblèm. +509, ou konprann? 38. Bon, Jerry, ou konn sa k pase, kounye a m p ap gen tan rete pale anpil ansanm avè w e m pral travay. Demen si Dye vle a 9 è edmi, w ap tcheke m nan ofis mwen, m ap ban nou travay, tande. Yo, nou pase, menn. Nou pase. Yo, nou lage. Yo, pòte w byen, pòte w byen. Pa gen pwoblèm. Yeah, ok, pa gen pwoblèm. Yo, nou pa ta ka jwenn travay sa menm baz. Wi, n ap jwenn. Wè mizè nou fini men. M kwè nan misye men. Li menm tou baz. Depi sou jan misye pale a. N ap travay ti jèn, ann ale baz. Travay li ye. Oh! Sa w gen la baz? Genlè manti, genlè m mal wè baz. Sa la Filemon? An, e sa k ofis ou a Filemon? Oh, alò sa vle di la, jan w wè m te fre lotrejou lè w te wè m nan lari a. Se travay sa wi ki mete m jan w wè m nan la. Travay nan lari a wi. Se li ki fè m bèl konsa jan w wè m nan wi. Kòman nou te kwè? Se li menm ki fè m sa jan w wè m nan wi. Jan nou wè m te bèl la. E travay sa m te di nou an wi. Nou bezwen travay pa vre? M te gentan prepare travay pou nou toule de la. Tande sa m di w la? Men, nou chak nan nou pran youn nan sa yo kòmanse bale lari a. Ou wè tout bò sa yo. Ou wè m gentan pran bò anba, m pran bò la. Bò lòt bò a ta rive jis lòt bò nèt m manke. Si nou vle travay ansanm avè m vre, n ap pran bò lòt bò a, n ap kòmanse desann anba nèt. Sa se travay sa n ap fè. M gen travay pou nou toule de a. An, e sa k travay la? Wi, se li k travay la. Oh, sa yo te panse la? An, paske yo te wè m avèk bèl chemiz blan sa sou mwen an, yo panse se sou ofis m t ap travay? Nan lanmèd pou nou tande mesye, m ala afè m tande manman. M ap toujou gen travay mwen menm.